Bondye beni w, Bondye beni ou menm, kèlkeswa kote w ap swiv ti videyo sa, mwen vle pataje kèlke choz avèk ou, se votre serviteur, Pasteur Gérald Cius. Enben, mwen vle pataje yon bagay avèk ou nan konjonkti espesyal ke n ap viv, peyi nou, kote ke n ap viv. Mwen vle pataje avèk ou le Psaume 11. M ap li l pou ou, li di konsa, Au chef des chantres de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux, ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Mes frères et sœurs, n ap viv yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Mwen te vle pataje avèk ou sòm sa, sòm 11, pou mwen di w ke nan moman difisil ke n ap viv, kote ke antanke imen, anpil tristès, antanke imen, n ap sibi anpil depresyon, kote ke lè n ap gade sitiyasyon peyi nou, lè n ap gade sa k ap pase anndan peyi nou, kèlkeswa tandans ke w ta genyen, tandans politik ou, kèlkeswa konviksyon politik ou ta genyen, kèlkeswa divèjans ke w ta genyen avèk yon moun, men la mort d'un homme, se pa bagay ke moun kapab rejwi ladan l. Men kisa, antanke kretyen, Labib di nou, e nou wè l nan Sòm 11 la, li di, quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? Mwen konnen li nòmal pou ke ou anvi dekouraje, men mwen vle di w ke moman sa, se moman pou ke ou kanpe a la brèch, se moman pou ke ou entèsede pou nasyon w. E nan Ezayi, Bondye ap di sa, li di, m ap chèche yon moun. M ap chèche yon moun pou entèsede pou nasyon m pa ka jwenn. Chak kretyen ki la k ap swiv mwen, ou dwe yon entèsesè pou nasyon sa. E nan kondisyon ke nou rive la, nan moman ke nou rive la, nou wè pa gen pyès pwovizyon legal pou sòti nan sitiyasyon sa. Lè n ap gade konstitisyon an, konstitisyon an pa t prevwa sa k ap pase la. Enben, se bon moman pou m di ou menm ki kretyen, se sa nou pa ka fè a Bondye fè. Tout sa w ka fè, Bondye p ap fè l. Men nou rive nan yon sitiyasyon kote ke pa gen moun ki ka bay yon altènativ avèk sa k ap pase la. Se moman mwen aple tout kretyen e pou ke nou kapab kanpe devan Bondye. Mwen kwè ke Bondye li menm li va desann pou nasyon sa. Bondye te di Moyiz, j'ai entendu le cri de mon peuple en Égypte. Mwen te wè sa ke opresè yo ap fè l pase. Enben, m ap desann. Depi Bondye tande, depi Bondye wè, se si ke Bondye ap desann. Mwen vle di w ke tout sa k ap pase a la, Bondye konnen l, wi. Il était sur son trône lors du déluge. Jiskaprezan li sou twòn li. Anyen pa echape anba pouvwa Bondye. Anyen pa echape anba kontwòl Bondye. Men mwen vle konsyantize chak kretyen, sitou lè lidè evanjelik, lè pastè evanjelik. Mezanmi, se moman pou nou kanpe pou nasyon an dan le jèn. M pa konnen si se yon 3 jou jèn, m pa konnen konbyen n ap fè l, men se moman pou nou ini nou, mezanmi, pou n kanpe devan Bondye, pou n rele devan Bondye pou nasyon sa. E konsa, Bondye pa nou an li menm, li va entèsede, li va desann pou nasyon an. Ke Bondye beni w. Se te sèvitè ankò, Pastè Gérald Cyrus. On pwochèn fwa, nou va fè yon ti dyalòg ankò. Ke Bondye beni w.